Bon, sa gen 24 èdtan, medam, mesye, depi albòm Klass la sòti. Classy This Baby. 24 èdtan depi n ap tande albòm nan, n ap swiv reyaksyon fanatik yo. Anpil evenman fèt e ces dernières 24 heures autour de albòm nan. Dans un premier temps, nou t ap tann albòm nan pou l te sòti à minuit hier. Et à la surprise générale, albòm nan te gentan disponib sur tout WhatsApp. Tout gwoup WhatsApp, yo t ap transfere albòm nan bay, yo transfere l ban mwen byen bonè. Ok, m te gentan ap tande l byen bonè avan menm tout skandal yo te pete. Men premye bagay ki gen, se ke mwen wè gen moun k ap akize moun ki pa pro Zafèm, kòmkwa se yo ki ta fè sa. Premyèman, moun yo se paske yo pa konprann sistèm de sekirite ki genyen autour de kòman yon moun ka fè pirate yon albòm yon lòt. Li trè difisil, m pa di li enposib, men li ekstrèmeman difisil. Se de posibilite. Se swa se yon bagay ki fèt de fason volontè, kote djaz la chwazi nan yon objektif pou kreye yon buzz ekstraòdinè, pou kreye yon marketing dèyè albòm nan, pou kapab kreye yon pale anpil, yo lage albòm nan de fason volontè. Sa se premyè posibilite a. Epi dezyèm posibilite a, se swa yon moun ki pwòch djaz la, yon mizisyen, yon moun ki fè pati de ekip imedyat albòm djaz la, ki ka lage l. Apa sa, okenn moun ki pa gen aksè avèk okenn done ditou pa ka pirate albòm. Nou tande vèsyon Maestro Richie ki di ke se moun an Ostrali yo ki gentan telechaje albòm nan puiske yo an avans an tèm de dekalaj orè, ki fè ke albòm nan gentan ap sikile. Bon, brèf, antouka, sa se te premye evenman ki pase otou de albòm nan. N ap tande albòm nan, peti a peti, n ap gen yon ide de ansanm albòm nan. Nou wè ke se yon albòm ki ase varye, sitou avèk de touch diferant. Tafa Mi-Soleil, m panse ki fè yon travay diferan sou albòm nan. Mizik Malere Milyonè a, pou mwen, se yon lòt pwodiksyon, se yon bagay ki totalman diferan. Men jiska prezan, comme je l'avais dit ce matin, pa rapò avèk tout ansanm de pale anpil, pwopagann ki t ap fèt otou de albòm nan, jiska prezan, il y a rien d'extraordinaire. Se ke, se Klass tou senpleman. Klass tou senpleman n ap tande, se Klass ke n ap tande depi 13 an, Klass ke n ap tande nan tout bal yo, Klass ke nou konn abitye sou lòt plak ki sòti yo, sou lòt single ki sòti yo. Il y a rien d'extraordinaire. Paske a un moment de la durée, lè w t ap tande yon pwopagann ki t ap fèt otou de albòm sa, medam, mesye, avèk animatè pwòch Klass, avèk lòt moun, ou ta pral di, waw, sanble nou pral jwenn yon bagay ki poko janm fèt nan Etchanma la, petèt ki pral depase Zafèm. Men sa n ap tande la, pa gen anyen ki sòti de lòdinè. Ankò yon fwa, m ap byen presize ke m pa di albòm nan pa bèl. Ou ka wè l bèl pou ou. Bon, mwen, m jije ke gen kèk mizik ki rive sou mwen, ki bèl. Jiska prezan, poko gon mizik ki sòti du lot pou ta di a mizik sa pral hit, oubyen mizik sa pral kraze peyi a. Se Klass tou senpleman, avèk Pipo ki gen anpil talan, ki konn chante, avèk tout envite sa yo gen sou li osi, de moun ki pwouve ankò, de moun ki gentan fè tout sa yo gen pou fè nan bgy sa, avèk yon maestro Richie ki abitye konpoze. Men, tout pale anpil sa pa t bezwen fèt si se sa n ta pral jwenn. A mon humble avis, Klass fè yon albòm òdinè, Klass yo fè du Klass, kòm à son habitude, e, men pa gen anyen ki depase petèt sa k te fèt deja. Ann swiv toujou, petèt, m konnen sa ka rive gen yon mirak ki fèt e ke gen yon mizik ki depase, ki sòti nan lo a. Men jiska prezan, n ap tande Klass tou senpleman. Rien d'extraordinaire. M pa etone de albòm nan ditou.